Bonjou, m ap swete ou byenvini nan pwogram maten an. Se meditasyon matinal ki rantre lakay ou. Mwen kontan pou mwen ansanm avèk ou, men jis avan ke nou kapab kontinye ansanm avèk pwogram sa, an nou priye le Seyè. Seigneur Dieu, merci pour ta grâce, merci pour tes bontés, merci pour tes compassions. Mèsi papa dèske ou te fè nou dòmi, nou reveye. Quelle grâce! Konbyen moun ki dòmi ki pa reveye? Konbyen moun Seyè ki twouve yo sou kabann lopital k ap soufri avèk yon doulè kèlkonk? Konbyen moun Seyè ki fè plizyè stroke? Konbyen moun Seyè tansyon lage yo atè? Konbyen moun k ap soufri ansanm avèk tansyon, ipètansyon Seyè, depresyon, sou tansyon? Konbyen moun Seyè Grandye Toupwisan bon Papa k ap soufri avèk kolestewòl? Konbyen moun k ap soufri avèk kansè Seyè bon Papa, k ap soufri avèk yon maladi sik? Konbyen moun Seyè ki poko ka jwenn egzeyat, manman k poko ka jwenn egzeyat Seyè, manman ki gen pwoblèm pou yo akouche Seyè, o timoun ki fèt avèk defòmasyon kòporèl, timoun ki nan kouvez Seyè bon Papa, konbyen timoun k ap soufri Seyè? Konbyen moun ki twouve yo nan prizon papa, konbyen moun ki twouve yo lakay yo ki malad, k ap soufri Seyè Bondye Toupwisan avèk yon maladi kèlkonk Seyè. Maten an nou mande w pase vizite yo Bondye Toupwisan. Gen moun k ap mache nan lari ak pote yon bout malèt. Nou pa, nou pafwa se pou yo fè bezwen nesesè yo Seyè. Gen moun se yon tib ke yo gen nan kò yo papa. Men ou fè nou gras nou menm Seyè Bondye Toupwisan. Nou kapab la chak maten Seyè e ke nou kapab pataje pawòl ou. Nou mande w pase vizite moun sa yo Seyè, ba yon touch espesyal. Sa yo ki nan prizon yo Seyè, lè misyonè Seyè Bondye Toupwisan. Pè, ede nou atravè tout sa k ap pase Seyè Bondye Toupwisan nan sosyete nou Seyè, atravè lemond Seyè, Papa, chak jou nou leve n ap tande nouvèl Seyè diferant, n ap tande atravè lèzemit, radyo, televizyon, se krim, se gè, se asasina, se povrete Seyè, se vyolans, se maladi k ap fè ravaj Seyè, Papa, nou mande kote mond sa prale, men Labib fè nou konnen nou nan dènye tan, nou nan dènye jou Seyè bon Papa. Pè, kote se rasism, se tout vye bagay k ap pase nan mond sa, Seyè Bondye Toupwisan. Men nou mande w Seyè, ou kapab gade nou, ou kapab pwoteje nou Seyè Bondye Toupwisan, bon Papa. Nou leve oditè e oditris e pwogram sa Seyè, nos chers téléspectateurs, téléspectatrices. Nou leve Seyè Bondye Toupwisan e bon Papa, nos chers internautes, nos chers frères et sœurs et amis, yo tout yo nan men w Seyè bon Papa, chak moun k ap gade videyo sa, oubyen k pral gade l Seyè bon Papa, nou mande w maten an, ou va vizite yo, ou va touche kè yo Seyè, les cœurs les plus durs Seyè, moun ki poko fè lapè ansanm avèk ou, moun depi lontan ke Sentespri ap touche kè yo Seyè bon Papa, men y ap fè rebèl Seyè bon Papa, nou mande w Bondye Toupwisan pase vizite yo Seyè, ban nou yon touche espesyal maten an Seyè Bondye Toupwisan, chanje kè, transfòme kè, rejenere kè Seyè, pou nou kapab aplike kè nou a fè bagay ki byen, à semer le bien Seyè bon Papa, men pou nou rayi le mal, pou nou evite tout sa k kapab fè nou tonbe dans le mal Seyè bon Papa. Men nou devon Bondye Toupwisan, men limanite, la race humaine, lèzòm sèjousi Seyè Bondye Toupwisan, olye ke yo ta pran konsyans pou yo ta seme bagay ki bon, aplike kè yo nan lire la parole de Dieu, aplike la parole de Dieu, viv avèk youn lòt byen, men nou wè se le kontrè ke y ap fè Seyè Bondye Toupwisan. Men Papa, nou mande w aji non Bondye Toupwisan an favè nou Seyè, ede nou Bondye Toupwisan. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Mes chers amis, bienvenue encore sur notre programme de prière et de méditation matinale. C'est toujours un heureux privilège que nous gagnons et que chaque matin nous sommes capables là pour nous partager la parole de Dieu ensemble avec vous. Ebyen, nou genyen menm sijè nou ke n ap trete pou tout semèn nan, semer pour la chair ou semer pour l'esprit. Si w seme pou lachè, w ap seme lachè, la corruption, ki kapab mennen w a lamò. E si w seme pou lespri, w ap rekòlte lespri, ki è lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Ebyen, mes chers amis, e nou prale kontinye ansanm avèk menm seri de mesaj sa, seri de refleksyon sa, afen ke nou kapab non sèlman fè bagay ki byen, e konnen ke pou n simen bagay ki byen, e pou nou kapab viv ansanm avèk youn lòt trè byen. Nou gade sa k ap pase chak jou, se vyolans nan lari a, se piyaj. Men nou mande Leseyè li menm li kapab aji nan sans sa a pou nou menm. E ke piga nou seme bagay ki mal, mes chers amis. E si w seme sa ki mal, w ap rekòlte le mal. E seme bagay ki byen. Pandan semèn nan, nou te gentan wè de istwa ansanm avèk ou atravè Labib, ke si w seme le mal, w ap rekòlte le mal. Men se pa sèlman lè w simen mal, kretyen an, e oubyen lèzòm, e nou konnen ke lavi li menm li genyen de fas ladan l, lavi genyen de fasad, se le mal et le bien, ou konprann? E depi ou fèt, ou fèt avèk nati sa nan ou menm. Menm lè w wè timoun nan piti, li ap fè yon bagay ki mal san l pa rann kont de sa ke l ap fè a, se paske nou genyen nati sa, le vieil homme. Se sa k fè se pou nou depouye nou de li, konbatre li menm. E chase l'égoïsme, chase la convoitise, chase espri oten, lògèy, larogans, chase ladiltè, chase lenpidisite, la fònikasyon, e tout sa ki pa bon, se pou nou chase l. Si w di ou se kretyen, ou pa ka viv dans le péché. Non, kretyen an pa ka viv dans le péché. Kretyen an kapab tonbe, li kapab peche, paske apôtre Paul fè nou konnen nan Women 3 vèsè 23, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Nou kapab tonbe, se vre, antanke kretyen, wi nou kapab tonbe, men nou pa ka demere nan peche a. Ou pa ka rete ap viv ladan l pou santi w konfòtab ladan l. Si w santi w konfòtab ladan l, li pa bon pou ou. Li se yon pwoblèm. Si Jezikri retounen kounye a, kounye a, oubyen si lanmò frape w, se ti souffle de vie w genyen. Si gon bagay ki rive w, ou konprann, pou w rete nan peche sa, w ap demere nan peche a, ebyen ou se moun ki pa t janm sove tout bon. Ou konprann? Mwen pa ka di w, pa ka di kiyès k ap sove, kiyès p ap sove, non m pa Dye, men ou pa ka viv dans le péché. Moun ki sove pa ka demere dans le péché. Non, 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 non. Tout moun ki di yo sove, ou pa ka viv, demere dans le péché. E kretyen an dwe genyen yon kè repantan. Chak lè l rekonèt ke li tonbe, ebyen pou l mande Bondye padon e pou l pa tounen nan sa ke li te tonbe ladan l ankò, nan peche a ankò. Ebyen, mes chers amis, mwen ankouraje nou maten an pou nou kapab aplike la parole de Dieu. Sa yo se bagay ki byen. Nou ap wè pati sa a, si w seme mal, w ap rekòlte mal. Men gen pati sa tou, si w seme le byen, w ap rekòlte le byen. Pa egzanp, yon moun ki envesti dans le travail de Dieu, yon moun ki envesti lajan l dans le travail de Dieu, yon moun ki ede lòt, ki fè byen san gad dèyè, yon moun k ap lire la parole de Dieu, medite la parole de Dieu, tankou jan w ap fè maten an la ansanm avèk mwen menm la, chak maten w leve w ap medite la parole de Dieu, ebyen se seme w ap seme, ou konprann? Lè w pase tan nan méditation de la parole, louranj, ou konprann, adoration, dans la prière, se seme w ap seme tou. Se pa sèlman lè ke w fè yon bagay ki mal ke w seme, men lè w fè yon bagay ki byen tou, ou seme tou. Nou prale wè aspè sa tou demen si Dye ve, men jodi a n ap kontinye nan menm ritm ke nou ye a. E kite m di w yon bagay, jis avan ke nou kòmanse ansanm avèk sijè nou maten an. E mes chers amis, se vre, fòk ou aprann asepte mesaj d'exhortation ki pou kapab ede w a pratike la parole de Dieu e byen. E se pa sèlman ou pran sa ki an avantaj ou a, ou konprann sa ke ou pi renmen an, se tankou moun ta di sik sou bonbon an, men pandansetan sa ki pou chanje w, transfòme lavi w la, ki pou korije w. La parole de Dieu, se sa, se pou l kapab enstwi nou, korije nou, ou konprann? Ebyen, si w pa dakò pou pawòl Bondye enstwi w ou korije w, ebyen ou gen yon pwoblèm, ou konprann? Ou se moun ki pa vle repantir de sa ke w ladan l, ou se moun ki pa vle chanje, ou se moun ki pa vle transfòme, ou konprann? Ou fè yon chwa. Si w pa renmen la parole de Dieu, ou fè yon chwa. Ou konprann? E se pi move chwa ke w te kapab fè. Se pou nou dakò tout tip de mesaj, menm lè ke li pale de delivrans, mirak, men e se pou l baze tou sur la repentance en tant que kretyen ke nou ye, e ou menm ki poko asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, li ta bon pou ta va remèt Jezikri lavi w, ou konprann? E kretyen an pa kab viv nan peche. Ou pa kapab viv nan peche. E si w pa jwenn predikatè bò kote w ki ap di w ke si w ap viv nan peche, ki pa pote mesaj konsa pou ou, pou de fason ke pou le Seyè, Sentespri kapab touche kè w pou w repanti, ebyen li se yon pwoblèm. Li se yon pwoblèm. Si w pa jwenn predikatè k ap di pou w mennen yon vi de sanktifikasyon, pou w renonse a bagay ki mal, ebyen li se yon pwoblèm si w pa tande tip de mesaj konsa. Si w pa tande tip de mesaj d'exhortation ki pou ap ede w soti dans l'impudicité, dans l'adultère, dans la jalousie, mauvaise ambition, la convoitise, la tromperie, l'ironie, tout bagay sa yo, ebyen ou gen yon pwoblèm, li ta bon pou priye Bondye, pou ta di Bondye ke, men se pa sèlman mesaj sik sou bonbon mwen renmen, men fòk ke tou ou konnen si w ap viv nan yon peche, toutotan ke ou pa gen regrè, ou pa gen remò pou kapab repanti. E pa sèlman ou gen regrè, remò la non, men fòk ou repanti. Repanti, ebyen, Satan still aveugle je w. Ou konprann? Satan still bouche lespri w, entèlijans ou. Se sa k fè ou poko ka rekonèt, ou poko ka pran konsyans de eta ke w ye a. Fòk ou ta kite Sentespri Bondye fè travay li. Nou atriste Sentespri Bondye e nou pa kite l jwe wòl ke l ta dwe jwe a. Ou konprann? De fason ke pou kapab soti nan sitiyasyon ke ou ye a. Li vrèman enpòtan, mes chers amis. E jodi a, nou prale wè menm sijè ke nou genyen an, semer pour la chair ou semer pour l'esprit. Nou genyen tèks de baz nou nan Galates chapitre 6, verset 7, ki di, Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu, ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa yon moun simen, se sa li rekòlte. Ebyen, mes chers amis, nou prale wè, se pou n evite la tronpri e lironi. La tronpri e lironi, ce sont des poisons pou nanm kretyen an. E nou prale kontinye wè yon istwa atravè Labib, ke sa w simen, se sa ke w rekòlte. Nou plis rakonte w bagay ki pase dan Labib, olye ke nou rakonte w lòt istwa, de fason ke pou kapab wè, se sa Bib la di menm, se pa bagay ki envante. E ke nou kapab tire de leson nan sa. Evite, evite la tronpri e lironi. Jis avan ke m fè kèlke lèkti ansanm avèk ou, n ap li nan Bib kreyòl plito, de preferans. Quand il s'agit de istwa nan Bib la, nou prefere li li an kreyòl pou tout moun kapab konprann. E kite m di w yon bagay, mes chers amis, ou wè peche, peche, nou tout nou peche, tout moun peche. Menm mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, nou tout nou peche. Men nou pa kapab demere nan peche. Ou konprann? Ou kapab peche de fason envolontè. Ou kapab peche de peche pa omisyon. Ou kapab peche san w pa menm rann kont menm si w peche. Ou kapab peche pa mank de konesans sou yon bagay. Wi, ou kapab peche e menm atravè yon lang ke w pa pale, ou kapab peche sou sa. Paske si gon bagay ki ekri ke w pa konnen sa ki ekri a, epi w al fè l, li se yon peche pa omisyon, yon peche pa mank de konesans, yon peche envolontè. Wi, tout moun peche, tout moun peche e nou genyen nati sa a nan nou menm. Men, sèl sa ke nou konnen, Jezikri te vini mouri pou peche nou, ki se pèmèt ke nou kapab rekonsilye ansanm avèk Dieu le Père. Ebyen, li enpòtan pou n kite Sentespri jwe wòl nan lavi nou. Dimanch dènye, se te dimanch de la Pannkot. Nou sonje 50 jou aprè sa, nou p ap antre nan sijè sa non, men pou n kapab konprann wòl Sentespri nan lavi nou. Mes chers amis, evite, evite tout sa ki ba. Peche pa janm mache pou kont li. Peche pa sèl, ou konprann? Lè w wè yon moun tonbe nan yon peche, li mennen anpil lòt bagay. Pa egzanp, yon moun ki konvwate afè moun, l ap mennen anpil, anpil, anpil lòt bagay. Lè w kite jalouzi pran w, movèz anbisyon pran w, l ap mennen anpil bagay. Li kapab kreye anpil dega, li kapab fè anpil dega, li kapab kraze yon fwaye, li kapab kraze yon fanmi, li kapab detwi yon kominote, li kapab detwi tout yon sosyete. Ou wè sa k pase ansanm avèk George Floyd, ou konprann, akoz de sèlman yon polisye k touye e ki mete jenou sou kou l, ki touye l, ou wè tout sa e konsekans sa vin pote, ou konprann, ou wè yon lè yon moun fè yon bagay, ebyen li kapab pote de grann konsekans. Menm si se pa kounye a, menm si se pa kounye a, ebyen li kapab pote grann konsekans pi devan. Se pou nou evite, evite, pa konvwate, Pa fè bagay ki mal. Rayi latwonpri. Rayi. Nou toujou ap di Bondye se lanmou. Wi, Bondye se lanmou. Egzakteman, se sa Bondye ye menm. Bondye se lanmou. Men, pa pran pretèks ke Bondye se lanmou pou fè nenpòt sa w vle epi pou w ap viv dans le péché. Non, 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 non. Ou pa kab di Bondye se lanmou epi pou w ap viv dans le péché, pou w ap fè bagay ki mal, epi w di, a, Bondye renmen w. Wi, li renmen w. Men fò w konnen ke l rayi peche w la. Ou konprann? Li rayi peche w la. Nou tout, nou renmen, antanke kretyen, renmen youn lòt, men se pou n rayi fè bagay ki mal. Ou konprann? Si w renmen tout bon, men fò w rayi tou, fò w rayi la mechanste, fò w rayi lenpidisite, fò w rayi lajalouzi, fò w rayi movèz anbisyon, fò w rayi lògèy, lawogans, espri oten, fò w rayi konvwatiz, fò w rayi tout bagay sa yo tou, pandan ke ou menm tou ou gen renmen nan kè w. Wi, se vre, fòk ou gen renmen nan kè w. Se vre fòk ou pataje l, men fòk ou rayi tout sa k pa bon tou. Ou konprann? Paske se konsa bagay la ye, ou pa ka pran l nan yon sèl ang sèlman, epi pandansetan ke l ap detwi lavi w sa ki mal la. Se pou ke ou rejte tout sa ki mal, ki pa bon pou kè w, k ap souye kè w, k ap souye nanm ou. Paske li p ap pèmèt ou kapab grandi. E si w ap viv dans le péché, ou pa ka travay pou Bondye si w ap viv dans le péché. Non, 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 non. Ou pa ka travay pou w ap viv, e ou pa ka travay pou Bondye si w ap viv dans le péché. Se pou nou fè efò sa. Efò sa, kite Sentespri fè travay li. Se pa mwen menm non. Mwen menm, mwen sèlman, Sentespri Bondye itilize m pou m kapab anseye w atravè Labib kòman ke w kapab konpòte vi w. Ou konprann? Men si ke ou menm ou pa asèpte sa, pou kite Bondye, pou renmen lapawòl, pou kite lapawòl fè travay li, Sentespri Bondye fè travay li pou aplike la parole de Dieu nan lavi w, ebyen, Satan bouche je w, Satan bouche entèlijans ou. Menm lè ke ou wè gen moun ki legliz, k ap fè tout bagay, k ap viv, se vre gen moun ki pretann ke se yo kretyen, pandansetan, gen anpil bagay yo pa kite Jezikri jwe nan kè yo, yo pa gen Jezikri nan kè yo vre. Ou konprann? Paske y ap viv dans l'égoïsme, y ap viv dans la convoitise, y ap viv dans la jalousie. L'égoïsme se yonn nan bagay k ap detwi lèzòm sèjousi. Ou konprann? Moun nan pa ta vle wè se sèl li menm. Pito tout pla a gate, men lòt moun nan pa jwenn ladan l. Ou wè kòman lèzòm genyen mechanste nan kè yo. E bagay sa yo, mes chers amis, se pa bagay ke nou kapab seme nan lavi nou. Li pa bon, li se yon pwazon pou nou. E konnen tout bagay sa yo, y ap mennen anpil, anpil lòt bagay. E ann ale ansanm avèk mwen nan Jenèz chapitre 27, mwen pral li yon tèks pou ou. Jenèz chapitre 27, e nou prale wè kote ke Jakòb li menm ansanm avèk manman l te twonpe papa l Izaak. Epi se konsa tou, sa l te fè a, pi devan li ta pral gen pwoblèm tou nan lavi l. Jenèz chapitre 27, m ap li de vèsè 1 a 4 pou ou. Izaak te fin vye granmoun, je l pa t bon, li pa t kapab wè ladan yo ankò. Li rele premye pitit li a, Ezaou, li di l konsa, Pitit mwen. Ezaou reponn li, Men mwen wi, papa. Izaak di l, Ou wè jan m fin vye, men mwen pa konn ki jou m ap mouri. Tanpri, pran zam ou yo, flèch ou yo tankou ak banza ou la, ale nan bwa a, chase jibye pou mwen, lèfini pare vyann lan, jan w konnen mwen renmen l lan, pote l ban mwen, m a manje epi m a ba ou benediksyon mwen avan mwen mouri. Mes chers amis, nou wè Izaak te fè menm bagay papa l te fè pou li, ki se Abraram. Abraram te beni l, ebyen li menm tou li ta pral beni pi gran ti gason l lan. Men nou konnen ke Jakòb ak manman an te met ansanm pou yo vòlè benediksyon Ezaü a. E depi anndan vant Rebeka, Bondye te deja di genyen de nasyon anndan vant sa. Bondye te di pi piti a, se li ki pral chèf pi gran an. Se te Jakòb ki te destine pou te genyen benediksyon an. Wi, nou dakò ansanm avèk sa. Men, yo te pran devan Bondye. Ou konprann? Yo pa t tann Bondye. Se la le pwoblèm. Ou konprann? Se paske yo pa t tann Bondye. E Jakòb, e Izaak te pi renmen Ezaü ke Jakòb. E Rebeka li menm te pi renmen Jakòb. Yo chak te gen preferans pa yo. E nou wè ki danje ki genyen lè nan yon fanmi e ke genyen preferans sou youn lòt. Sa kapab kreye gwo pwoblèm nan fanmi nan. Li kapab kraze fanmi nan. Lè ke w renmen yon timoun pi plis ke yon lòt. Ou konprann? E swa ke w renmen timoun nan pou koulè l, wi, sa ke w renmen l pou bote, swa ke w renmen l pou yon bagay espesyal ke m pa konnen, oubyen w kapab renmen l pou entèlijans li, ou konprann, konesans ke l genyen, pou lajan tou ke l kapab genyen, pou paske l onore fanmiy nan pli byen. Wi, ou kapab plis renmen yon timoun konsa, men se pou w konnen tou, li kapab koze pli gran pwoblèm ke lè ke ou montre sa pa rapò a lòt timoun tou ki nan kay la. Fòk nou evite tip de bagay sa yo. Atravè tout famiy ki genyen dans le monde entier, w ap toujou jwenn gen famiy ki genyen kèlke preferans, ou konprann, sou timoun ke yo pi renmen. Ebyen, se te le cas pour Isaac avèk Rebecca. Ebyen, mes chers amis, Isaac te di Esaü pou l ale pran yon jibye epi pou l te kwit yon vyann, prepare l ansanm avèk bon ti sòs jan l konnen l ke l renmen l lan, ou konprann, pote ba li, epi de fason ke e pou l te kapab beni Ezaü. Men manman an, Rebeka, lè w li nan vèsè 5 a kontinye, manman an, Rebeka, se tankou m ta di w li te kanpe dèyè rido ap tande e sa Izarak t ap di Ezaü a. Ebyen, tande l tande, epi li rele Jakòb, li di, Men sa k pral pase, gentan pou al pran de ti kabrit pou l touye, pou l prepare vyann nan jan papa a renmen l lan, epi pou Jakòb ta jwenn benediksyon an olye ke se Ezaü. Ebyen, mes chers amis, Jakòb te di l konsa ke, non, men si papa a vin remake se pa li menm ki Ezaü, ebyen, li kapab pwononse de malediksyon. Manman te di se sou li pou l ta tonbe pito. Nou wè, lè w ap kontinye li istwa a, m p ap ka fin li tout ansanm avèk ou pou lè a. Ebyen, mes chers amis, se konsa Rebeka te fè Jakòb pran de kabrit yo vrèman, li prepare l epi l fè Jakòb. Men w konnen Jakòb li menm te gen polis. Jakòb se te yon timoun ki te vrèman aksyonè. Li pa t entèlijan ditou, pa t entèlijan. Li konnen ke papa a te kapab dekouvri l akoz de pwal li. Li pa t gen pwal li menm sou kò l. Li te gen polis, li konnen pi gran frè l la te genyen pwal li menm. Li te di manman sa, manman pran po kabrit la, li mete nan kou l, li mete sou bra l yo, epi de fason ke pou papa a pa t ka rekonèt li. Men lè l pote bagay la, vyann nan bay papa a, papa a mande kiyès sa, li di se li menm Ezaü. Li pran plas Ezaü. Li di se li menm ki Ezaü. Ebyen, lè papa a te santi ke atravè vwa l, se pa Ezaü, men li te nan konfizyon, men lè ke l vin touche l, li pran sant li, li wè se sant Ezaü, epi li touche l, li wè l gen pwal, li te panse ke se te Ezaü, e fini l fin pran manje a, li konnen, e li te beni Jakòb nan plas Ezaü. E, men gon bagay Izaak te di, li di, kòman w fè gentan jwenn jibye a byen rapid konsa, w gentan fè bagay yo byen rapid? Jakòb al lonmen non Bondye an ven, li di se Seyè a ki te fè l gentan jwenn li, ou konprann? E li pa bon pou n lonmen non Bondye an ven. Ou konprann? Tout moun k ap lonmen non Bondye an ven, ebyen, pi devan w ap jwenn pwoblèm, w ap jwenn pwoblèm. E se sa k fè gen anpil moun ki kòmanse ap lonmen non Bondye an ven, ou wè yo disparèt. Ou wè yo rete konsa, yo disparèt. Oubyen, moun k ap lonmen non Bondye an ven, ou wè yo vin gen gwo pwoblèm pi devan. Li pa bon pou nou lonmen non Bondye an ven, paske li genyen de trè grann konsekans. Jakòb te pran non Bondye an ven, li te fè manti sou Bondye, di se Bondye ki fè l jwenn bèt la byen rapid pou l te gentan prepare pou papa l. Nou wè ke li te manti e pi devan tou li ta pral jwenn menm bagay sa. Ou konprann? E fòk nou evite sa. Li, ti bouch li te bon pou l te gentan bay repons. Ou konprann? Se sa k fè gen anpil moun, jèn sitou, ki pale de Bondye trè byen. Ou konprann? Yo di anpil bèl bagay de Bondye, men poutan reyalite lavi yo pa mache ditou ansanm avèk sa yo di a. Ebyen, se sa, fòk nou evite bagay sa yo, ke gen moun, ke tout sa w ap di de Bondye, fòk li an konfòm ansanm avèk lavi w. E se sa k pou montre w ke w se kretyen. Depi ke l pa reflete vrèman nan lavi w, e pale w ap pale anpil la, e se anyen ditou, anyen, anyen, zewo bare. Ebyen, mes chers amis, se konsa, lè Ezaü retounen, e li vin pote manje a bay papa l, epi papa a mande l se kiyès sa, li di se Ezaü, li di l men l pote bagay la, epi papa a te santi vrèman li te apene, li te tonbe nan yon gwo lapenn, paske pou sa k te pase a, paske l te gentan beni Jakòb. E ou wè sa, sa ta pral sisite nan fanmi nan, ta pral vin gen divizyon, e Ezayi te vle touye Jakòb pou sa. Mes chers amis, li te vin divize fanmi nan. E fòk nou evite tip de bagay sa yo, preferans pou youn lòt, pou fwaye nou, pou fanmi nan, e pa divize. E pi devan, lè w ale nan Jenèz chapitre 37, gentan fè yon koudèy ansanm avèk mwen, Jenèz chapitre 37, 37, m ap li dènye vèsè yo pou ou de fason ke ou kapab wè sa, kisa Jakòb ta pral vin gen. Jakòb ta pral vin granmoun tou. Lè l vin granmoun, kounye a la, li te genyen de pitit gason ansanm avèk Rachèl, e li te prefere timoun sa yo tou. Men, li pa t aprann, li pa t aprann de sa k te pase nan fanmi ni. Ou konprann? Li te gentan bliye e kòman ke li menm li te resevwa benediksyon yo, byenke li pa t tann Bondye. Benediksyon te rezève pou li, men li pa t tann Bondye, li te pran devan Bondye ansanm avèk manman an. Ou konprann? Ebyen, li pa t aprann de sa, li te gentan bliye ke li menm li pa gen dwa pou l ta prefere yonn nan timoun yo. Se vre, menm si ke timoun nan te ka parèt e gen plis bonte, gen e li plis tou pwòch ou, l ap fè bagay ki byen, men fòk ou evite pou pa kreye jalouzi, pou pa kreye movèz anbisyon de fason ke pou pa jwenn pwoblèm nan fanmiy nan. Ebyen, Jakòb te fè yon erè, wi, se te yon erè ke l te fè, lè ke li te fè yon bèl varèz, byen bèl de tout koulè, manch long pou Jakòb, e lòt frè yo ta pral pote jalouzi, movèz anbisyon. Nou konprann? E ban m yon eksplikasyon sou afè varèz la. Varèz, se yon gwo twal ke yo fè yon tou ladan l, epi yo ou pase, moun yo te konn pase tèt yo, ou pase tèt ou nan tou a, epi li gen yon gwo moso ki tonbe devan w, moso ki tonbe devan w nan, sa depan de longè oubyen lajè ke ou kapab fè l la, epi li gen yon lòt moso a tonbe dèyè, pa dèyè w. Ebyen, li pa t gen varèz manch long alepòk. Tout moun se te varèz san manch yo te konn mete. Se te wa sèlman ki te konn mete bèl varèz manch long ki gen dantle, volè, ou konprann tou sa. Se te wa ki te konn mete bagay sa yo. Alòske Jakòb al fè erè sa pou l fè yon bèl varèz de tout koulè manch long pou Jozèf. Ou konprann? E Jozèf se te pitit ke l te pi renmen. Nou ka, li ka, li gen yon rezon pou sa, paske nou konnen Jakòb te renmen Rachèl anpil, e Rachèl te mouri, e byen ke tout lanmou ke l te gen pou Rachèl, li twouve l atravè de timoun ke li te fè ansanm avèk Rachèl la. Ou konprann? Ebyen, lòt mesye yo te pi gran pase Jozèf, yo te konn al lachas, men Jozèf te konn toujou rakonte papa a tout sa ki ap pase lè mesye yo al lachas, yo soti al nan jaden. Ebyen, papa a te vrèman renmen, te pi renmen Jozèf ke tout lòt yo. Lè l fè bèl varèz la, sa sisite yon pwoblèm. Li sisite jalouzi, ou konprann? Ebyen, e mesye yo ta pral genyen gwo kè, ou konprann? E pou, e, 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 e contre Joseph. Sa ki pi mal ankò a, se lè Joseph pral vin rakonte frè yo rèv, rèv yo ke l ap fè a, ou konprann? Ebyen, frè yo ta pral vin pi rayi Joseph atravè rèv yo. E se konsa yon jou, pandan ke mesye yo pati, epi papa a pran manje voye bay mesye yo, li di Joseph pran manje sa pote bay mesye yo, al jwenn mesye yo, pou konnen kòman mesye yo ye. Ebyen, li, Jakòb te gentan fin granmoun, epi Joseph pran wout Sichèm. Pandan ke l nan wout la, gon moun ki ba l direksyon pou l fè l konnen kote mesye yo ye. Pandan ke l ap vini, mesye yo gentan fè yon konplo kont Joseph. Menm jan Rebeka te fè konplo ansanm avèk Jakòb pou yo te twonpe Izaak la, ebyen se konsa mesye yo fè konplo pou yo twonpe Jakòb tou. Sa w simen, se sa ke w rekòlte. Ebyen, mesye yo ta pral pran Jozèf, yo lage l nan yon pwi premyèman, epi annapre pou yo te vann li. Epi yo pran bèl varèz ke Jakòb te fè pou Jozèf la, yo touye yon kabrit, yo pran, yo mete l nan san, epi yo pote bay Jakòb. Epi yo di Jakòb konsa ke se bèt ki manje Jozèf. Yo twonpe papa a, yo ba l manti, menm jan Jakòb te bay manti a, ou konprann, li te twonpe Izaak la, se konsa tou, mesye yo, pitit li yo tou ta pral twonpe l tou. Konprann? Ebyen, Jakòb te vin twouve l nan gwo lapenn, gwo lapenn. E sa w simen, se sa ke w rekòlte. Sa w simen, se sa ke w rekòlte. Pa pran devan Bondye. E si w simen lamechanste, w ap rekòlte mechanste. Menm si jodi a, ou pa ko wè l, men pi devan w ap rekòlte l kanmenm. Se konsa lavi ye. Menm moun ki pa kretyen an, menm moun ki pa asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl, li konn disiplin sa. Li konn disiplin nan. E ou ka jwenn gen moun, malgre yo pa asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl, yo fè de bon zèv. Wi. E ki zèv yo fè? Yo, se pa zèv yo k ap sove yo non, se sa menm. Zèv pa ka sove w. Se sa k fè se Jezikri ki ka sove w. Men, yo se bon moun. Yo se bon moun. Yo pa fè vye bagay ki mal. Gen moun, w ap jwenn sa, ki pa asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl li, ki ede, ki trè jenere, ou konprann, ki fè anpil byen. Men poutan, yo pa asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl yo. Yo panse ke se zèv yo k ap kapab fè yo sove, men zèv pa ka fè w sove. Ou konprann, se sa k fè se Jezikri pou remèt lavi w. Se vre, tout moun kapab wè ou s on bon moun nan fanmi nan, ou s on bon moun atravè kominote ke w ye a, men si w pa remèt Jezikri lavi w, ou pa kapab sove, paske zèv ou yo pa kapab sove w. Ebyen, mes chers amis, Jakòb te nan gwo lapenn. Nou wè ke anbisyon, jalouzi ke mesye yo te genyen, frè Jakòb yo te genyen, ebyen sa ta pral pèmèt ke yo te vann Jakòb. Anbisyon, jalouzi, mes chers amis, se pwazon ke yo ye pou kretyen an. Se pwazon ke yo ye pou tout moun. Anbisyon, jalouzi. Menm si moun nan ta gen afè l, nenpòt sa w wè yon moun ta gen afè l, pa kite l fè enpak nan lavi w. Ou konprann? Pa kite l fè enpak nan lavi w. Se pou w aprann renmen moun. E se pou w aprann renmen moun avèk tout sa ke yo genyen. Pa rayi sa moun genyen. Pa anvye sa moun genyen. Anvi se yon peche ki kapab mennen anpil lòt bagay. Ou konprann? Mwen te di w peche pa pou kont li. Peche pa janm sèl. Peche toujou mache pa bann e pa pakèt. Ou konprann? Lè yon moun tonbe nan peche, konnen ke li gen anpil lòt bagay k ap vini. Anbisyon, jalouzi mesye yo te gen an ta pral pouse mesye yo a vann Jozèf. Yo te menm gen plan pou yo te tiye l. Ou konprann? Akoz de anbisyon e jalouzi. Ou wè ke lè Satan li menm li itilize bagay sa yo ki nan ou menm, ebyen sa kapab koze gwo pwoblèm. E se vre, ou kapab di m se pa Satan, gen moun ki genyen sa nan yo. Men, fòk ou konnen, advèsè a, enemi an, toujou ap veye. E nenpòt ti erè, nenpòt peche yon moun te ka tonbe ladan, li kapab aji ansanm avèk sa, epi pou l kapab fè gwo dega, gwo dega. Mes chers amis, se pou n evite la tronpri e lironi. Ou konprann? E pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz. Sa w simen, se sa ke w ap rekòlte. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye sanktifye w. Nou pral priye le Seyè pou nou kapab tèmine ansanm avèk pwogram nou maten an. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, Seyè, nou egzalte non w, nou glorifye non w, Bondye Toupwisan. Nou mande w padon, Bondye Toupwisan, pou eta nou. Nou mande w padon, Bondye Toupwisan, pou jan ke n ap viv, Seyè Bondye Toupwisan, bon Papa. Fè nou rayi lamechanste, fè nou rayi bagay ki pa bon, Seyè. Ou se Bondye damou, men an menm tan tou, Seyè, ou pa dakò pou nou fè nenpòt bagay, Seyè. Se sa k fè Labib, se li menm ki pawòl ou. Se Labib, se li menm ki gid nou. Se li menm ki pou enstwi nou, korije nou, Seyè, bon Papa. Fè nou renmen la parole de Dieu e fè nou asèpte pawòl la nan kè nou pou l kapab transfòme lavi nou, chanje lavi nou, Seyè. Pa kite nou atriste Sentespri nan lavi nou, Seyè, Bondye Toupwisan, bon Papa. Ebyen, Seyè, ede nou, grand Dieu Tout-Puissant, bon Papa, e pou nou pa viv dans le péché, Seyè, à mener une vie de sanctification, à mener une vie de sainteté, une vie dans la consécration, Seyè, bon Papa. Pè, men lavi nou nan men w, Seyè. Nou remèt tout sa k ap pase atravè lemonn, grand Dieu Tout-Puissant. Wi, la désobéissance, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant, bon Papa. La rébellion contre vous-même, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant. Wi, se chak jou n ap ofanse w atravè inikite nou yo, grand Dieu Tout-Puissant. Men Pè, netwa nou, pirifye nou, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant, afin que, grand Dieu Tout-Puissant, nou kapab genyen yon kè ki rejenere, Seyè, bon Papa, un cœur doux et patient, aimant le bien, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant, bon Papa, et que, Seyè, nou kapab viv dans la joie, dans la paix, mais non dans la haine, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant. Ede nou, Seyè, bon Papa, a rete konekte ansanm avèk ou, atache ansanm avèk ou, pou nou kapab donnen, donnen pi plis, Seyè, grand Dieu Tout-Puissant, e pou nou kapab pote fwi, Seyè, le fwi de Lespri, Seyè bon Papa. Ede nou, gran Dye Toupwisan, bon Papa, a veye sou jan n ap aji, pou nou pa anvye moun, Seyè gran Dye Toupwisan, bon Papa, pou nou pa viv dans la tronperie, dans l'ironie, dans la méchanceté, dans la médisance, nan movèz anbisyon, Seyè Papa, nan jalouzi, gran Dye Toupwisan. Bagay sa yo ap detwi nou, Seyè. Ede nou, gran Dye Toupwisan, à combattre la convoitise, l'impudicité, Seyè, lidolatri, Seyè, bon Papa. Ede nou, gran Dye Toupwisan, a rayi bagay sa yo, Seyè, bon Papa, paske bagay sa yo ap detwi kretyen an, se pwazon ke yo ye pou nou, gran Dye Toupwisan. Men fè ke nou genyen krentif pou ou menm, Seyè, bon Papa, pou n ap viv dans la crainte et tremblement pou ou, Seyè, chak lè nou wè peche a, pou n tranble, pou nou pè, gran Dye Toupwisan, pou nou pa tonbe ladan l, Seyè, gran Dye Toupwisan, pou n evite, Seyè, rete, demere nan peche a, gran Dye Toupwisan. Ede nou, gran Dye Toupwisan, bon Papa, fè nou renmen bagay ki byen, Seyè, fè nou envesti nan bagay ki byen, renmen la parole de Dieu, Seyè, semer dans la parole, semer, Seyè, gran Dye Toupwisan, nan travay ou, Seyè, bon Papa, pase de tan, Seyè, gran Dye Toupwisan, ap medite, ap louwe, ap priye ansanm avèk ou, Seyè, a mennen yon vi de priyè, yon vi, Seyè, a aplike la parole de Dieu, Seyè, bon Papa. Ede nou, non, gran Dye Toupwisan, bon Papa. Ede nou, Seyè, pou n pa gen preferans nan fanmi nou, pou n pa renmen youn epi nou neglije tout lòt yo, Seyè, paske sa kapab koze de trè gran pwoblèm. Pou nou pa gen yon espri de patipri, pou n pa gade sou aparans, Seyè, bon Papa. O, gran Dye Toupwisan, bon Papa, menm lè nou wè mechan ap kwat, men nou menm, Seyè, gran Dye Toupwisan, pou n konnen se pou laneyanti a jamè, Seyè, bon Papa, pou ede nou, chanje kè nou, transfòme kè nou, Seyè, gran Dye Toupwisan, bon Papa. Fè nou satisfè nan ou menm, paske nou konnen Jezikri pran tout bagay yo pou nou. Jezikri pran tout bagay yo pou nou, nou pa dwe enkyete nou pou anyen. Nou pa dwe enkyete nou pou jan demen nou ap ye, paske nou konnen Jezikri nan bak nou. Mèsi Seyè, mèsi Papa. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou maten an, pou m te pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou. Nou mande w ke w kapab e pataje videyo yo sou tout kontak ou sou rezo sosyo yo. Pase yon trè bòn joune dans le Seigneur. Ke Bondye beni w. Bye bye.